YouTube mwen yo, kèlkeswa lye w ap tande nou, zanmi ki kwè nan levanjil m ap preche a, ki klè, ki pwòp, zanmi ki pa kwè nan levanjil la, ou gen dwa. Antouka, que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous. Jezi beni w, Jezi Kri beni w. Mwen mande Senyè pou l sekirize nou, sekirize lespri w, nanm ou, tandans ou e menm kò w. Ke Jezikri avèk nou menm. Paske n ap batay o non de Jezikri, sur les traces de Jésus-Christ. E Jezikri trase yon liy ban nou, yon liy batay, n ap batay avèk ènmi an. Car l'apôtre Paul, nan ekri li au peuple, m kwè Éphésien, li di konsa, Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les princes, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Sa nou twouve nan Efezyen chapitre 6. Donk, si yon kretyen ap batay kont lachè, nou pa di w mal batay, men l pa trè byen tou. Li pa trè byen, paske pa liy sa Lesenyè ban nou. Donk, efektivman, se avèk Satan ledyab, le serpent ancien, le dragon, le malin, le voleur, le kidnappeur, etc. M ap ba w non Satan davantaj. E li ta bon pou nou konnen nou pa kreye, nou pa fòme pou nou konbat lachè parèy nou, men pou nou batay kont movèzespri yo ki nwi nou 24 sou 24. N ap dòmi yo nwi nou, je klè yo nwi nou, nan tout sa n ap fè, movèzespri malen ap atake nou. Jezikri mete pastè Amel la dan lemond, kèlkeswa kote movèzespri a ye, m konn kote yo. M konnen anba lanmè se pou yo. Y ap, malgre yo pa t kreye anyen non. Sur la tè se pou yo. Nan forè se pou yo. Nan dezè se pou yo. Nan simityè se kay yo. Se la y abite. Nan tout kote. E kounya la, y arive vin fè abitasyon nan sanktyè ki louwe Letènèl, etsetera, k ap adore Bondye. Kounya la, yo pran tout legliz yo prèske. Tout legliz yo, ou jwenn de pastè ki ka ougan fon, ki masonlòj fon, e ou jwenn de prezidan, de dyak, tout kò òm yo anba dominasyon yo, ni nan nivo anba sistèm yo. E kretyen, moun ki pral nan syèl, m vle di w nan dènye tan batay la pi tèrib, batay la pi di, men gon pastè ki te di. Pandan ke l vin preche Dèlma 33, pastè a te di n ap batay tou genyen. Donk, anfennkont, Lapot Pòl te di, c'est avec beaucoup de tribulation qu'il faut entrer dans le royaume des cieux. Nan 1 Tesalonisyen 3, li te di sa. N ap batay pou nou pa esklav. N ap batay pou nou pa esklav paske depi w pa batay, w ap esklav. Batay lavi kretyèn. N ap batay pou nou pa esklav. N ap batay paske n dwe batay. E n ap batay tou paske dyab la gen senk chit pou l pran. Kounye a, ni dyab la, sèpan ansyen, e tèt anba li ye. Li gen senk chit pou l pran avèk tout moun yo. Nan senk chit la, dyab la pran de chit deja, rete twa. E twa li ekri, l ap jwenn li, y ap rive sou li au temps convenable, au temps marqué, au temps fixé. Donk, kenbe fèm dans la foi chrétienne. Que le Seigneur bénit w e n ap tounen sou senk chit de Satan et ses alliés. Comme c'était promis, pou m vini avèk les cinq chutes de Satan, sèpan ansyen an. Moun k ap swiv misye gen dwa pa konnen si misye gen senk chit sou tèt li. Donk, d'une manière biblique et spirituelle, mwen vle fè nou konn sa. Senk chit de Satan, m p ap ba w detay. M p ap ba w detay, men m ap ba ou l an gwo. Nan senk chit de Satan, premye chit li, se la chute de Satan dans le ciel. La chute de Satan dans le ciel. Lè n pale de chute de Satan dans le ciel, misye pa t rele Satan, misye te rele ange de lumière. Li te yon chérubin, pwotektè aux ailes déployées. Sa di ke la, misye te gen grann pwisans nan li. Misye te gen grann otorite. Donk, sa ke nou konstate, sa ke nou viv, le ciel, le trône de Dieu rale e advèsè a ban nou, li ban nou kòman misye te ye. W ap jwenn sa nan Ezayi 14, vèsè 12 a 15, w ap jwenn la chute, kòman Bib la dekri chit mesye sa a. Dezyèmman, w ap jwenn Ezekyèl 28, vèsè 12 a 16. Ezekyèl 28, vèsè 12 a 16, kòman mesye sa te ye? An tèm pwòp, li pa t Satan, paske Satan siyifi advèsè, celui qui s'est opposé. Donk, nan depa misye, misye te pati byen. Donk, il a eu ke twòp zanj vin adore, vin respekte misye, vini konn sa l ye, twòp zanj vini evolye avèk misye, misye wè fò l kreye pwòp wayòm pa l, lògèy, lanvi rantre nan kè li, menm jan anvi rantre nan kè plizyè moun. Y ap bat pou sal mwen, m ba yo manje, m peye lekòl, m peye fakilte pou yo. Kounye a se moun sa yo, yo marye, yo marye, se moun sa yo ki, m rezoud pwoblèm yo te genyen, kounye a se moun sa yo ki ka leve kont mwen. M gen achiv nou, wi. Pa bliye, le Seigneur Dieu gen achiv. M gen achiv kote nou te pòv nèt, wi. Se benediksyon m, wi. Priye pou nou, pou le Seigneur beni nou, wi. Donk, an tèm pwòp, e tout moun ki gon bagay, vin nou chita oubyen chita avèk bay. Men, ann nou avanse. Ou yo pran sa nan papa yo, Satan. Paske se Satan ki revòlte kont chèf li. Ki revòlte kont chèf li. Donk, li te rele Lisifè, Lisifè. Li pa t janm rele Satan, non. Men se li ki kreye non an bay tèt li, ki rele, ki vin, li devni Satan. Li devni Satan, ki siyifi prince des ténèbres, celui qui s'est révolté. Donk, tout moun ki nan revòlt, ki abandone, ou se pitit dyab. M pa konnen, men e sa m wè nan Bib pa m nan. Ou se pitit dyab paske mwen menm, se wout pou lesyèl m ap fè, wout pou lesyèl. Wè, dans le nord, wi, Billy a met tèt li. Billy yo pa vle wè. Kounye a, tablo a genyen, li gen zwazo ladan l, li gen belye ladan l, li gen, yo pa revòlte, se kont imaj mwen. Imaj mwen, alelouya, kòm di doktè Gagou, se pa imaj. Paske l ale pli lwen, se yon reyalite espirityèl. E tout moun ki gade, bon, te m di w yon bagay. Kòman w fè Elize mouri, zo Elize leve moun? Lonbraj, lonbraj la pa imaj. Lonbraj la pa imaj. Men se bon, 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 e pa sou sa nou ye. Men an menm tan, Satan mechan anpil. Satan mechan anpil. E li ta bon pou nou revize nou. Satan mechan anpil. Ou wè li fen wi. Satan fen wi. Gon bagay pwofetès Estè te wè. Li te wè, on bon pwofetès li ye wi. Li te wè on moun ki pran yon sab li met nan yon blennde. Ou konn sab, sab konn al nan blennde? Li tèlman moulen li, li devni fen, li devni kòm yon ji. Epi bay tout lidè 33 yo yon vè ji. Lè ou konprann yon vè ji pou yo bwè, kisa li ye? Sab. Bon, malerezman, pwofetès Estè pa t veye sou sa. Li te bwè ji a tou. Anben, katastwòf, ou ka konprann yon moun bwè ji sab. E se sa Satan t ap chèche fè, bagay ki fen. Bagay ki fen, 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 nan finès. Donk, Satan se premye chite. Lesenyè te di, puisque ton cœur est élevé, li di, ou presipite anba, Letènèl presipite Lisifè ki devni Satan, Letènèl presipite l anba, e li pa gen pa avèk lezanj eli de Dye. Depi lè sa a, Satan devni opoze. Depi lè sa a, Lisifè devni opoze. Li opoze a tout sa Bondye di. Depi w wè Bondye renmen yon bagay, Satan rayi l. Depi w wè Bondye renmen yon bagay, Satan rayi l. Antouka, li t ap mande pou nou trè pridan, ke Seyè a beni.